Nou bay minis jistis la on iltimatòm de 6 zè de tan. 6 zè de tan. Li pa lage Pascal, n ap vire l jan l vle a. Jan l vle a n ap vire l. Paske Pascal yo pa gen chèf dakizasyon pou li pandan 48 è de tan, sa vle di y ap chèche yon bagay pou yo mete sou li. Donk nou menm, s'il le faut pou penitansye kraze plat pou tout bandi deyò, si se sa yo vle, kòm mwen konnen ke penitansye kraze plat la nan avantaj yo. Ok, li nan avantaj yo paske se sa yo bezwen menm. Yo pa wè kòman yo ka lage penitansye. Kounye a yo bezwen se lapolis ki pou lage l pou yo. Enben, si pou nou antre anndan penitansye pou nou al pran Pascal, nou pral pran l nou menm. Ou konprann? Mwen menm, pou mwen menm la a, se yon iltimatòm pou nou bay misye de 6 heures de temps. Li pa lage Pascal nan prizon an, ebyen, nou se dlo a, n ap pran fòm vaz la. Se sa k pou fèt. Frè m ban m di w ti pawòl tande. Vagabon e nan leta isi men kòman yo ye. Yo bezwen kraze prizon an la pou yo al fè eleksyon. Donk kounye a la yo konnen si yo kraze prizon an yo pral yo gen twòp chay ki pral sou do yo, yo bezwen kounye a pou se lapolis ki kraze prizon an pou yo. Anben nou menm, nou pap bay legen, nou pap bay legen, nou pap pran nan entimidasyon. N ap antre anndan prizon an, nou pral pran misye. Nou pral pran misye. N ap lage tout komisarya pou n al dirije nou vè penitansye pou n al pran Pascal anndan an. N ap met grenn nan bounda nou. Paske nèg sa yo ki nan leta, k ap jwe tout ti vis avè nou, yo pa gon kote yo aprann vagabon. Dayè si gen pou vagabon se polisye k vagabon paske nou menm nou fè tout bagay nan sant, nou gen may, nou konn kòman pou n met pyèj, dayè se nou ki pran fòmasyon, n ap mont, n ap jwe ti jwèt la avè yo tou. Ou pa konprann. Nou p ap kraze prizon pou nou, pou yo, men n ap antre anndan penitansye, n ap sèke penitansye, n ap antre anndan penitansye n al pran Pascal. Fini! Si nou ap nan men nou, mato nou ap nan men nou, n ap kraze baryè a, n ap pran Pascal anndan an. Ou konprann sa m ap di w la? N ap kraze kadna e n ap met kadna, nou p ap kraze penitansye men nou pral pran Pascal anndan an. Jan yo vle a. À la guerre comme à la guerre.